k ap fè yon mouvman apantaj sou tèren w oubyen sou yon tèren vwazen w, alète moun pou alète depi w estime ke moun sa a li pa kalifye pou sa. E n ap di tout apantè ke nou te chita avèk yo deja, yo konnen sa deja. Si w pa gen yon otorizasyon, pa al monte sou tèren moun pou al apante kèlkeswa kòb yo te ka ba w, paske w ap fè du mal à jeunesse ou an. Kèlkeswa kòb yo te ka ofri w, depi w pa gen otorizasyon dwayen pou otorize w fè apantaj la, pa al monte sou li. Paske otomatikman w monte sou li, yo vin pote istwa devan nou. N ap fè tout sa ke n kapab pou destitiye w. E n ap fè l, n ap refè l. Lòske dosye a vin devan dwayen an, dwayen an ap pran san l pou l gade èske dosye w yo, èske pyès ou yo nòmal. Si yo nòmal, l ap otorize w al fè l. E si yo pa nòmal, l ap di w men kisa w manke. Sa ka rive ke w pa janm tounen devan dwayen an, kòs ou konnen w p ap janm bezwen pyès sa yo, ou p ap janm jwenn yo. Men n ap di w al fè l. E si tou nou otorize yon operasyon dapantaj, sa pa vle di tou pandan ke operasyon dapantaj la ap fèt, pa ka gen opozisyon. Lalwa pa di sa. Papye w te gen dwa bon tou pandan w al fè operasyon dapantaj la, ou jwenn yon moun ki parèt ki kanpe apantaj la. Lè sa, se tribinal ki pral genyen pou deside sou sa. Anfèt, nou panse ke.